Men sa n ap fè menm? N ap ret la, misye konnen la, nou konnen pozisyon. N ap fòse l toujou. N ap tann. Oh, mesye. Sa k la menm? Ale patnè m ye mesye. Depi talè menm m t ap pale de ou menm. Oh, a bon m konnen la m ap tcheke mesye. Ki bò ye menm? A m la m poze menm. Mesye, mesye lage baz menm. Pa lage baz monchè. Depi sou sa k te pase a, mesye sa fè m poze a. Sa k gen? M gon bagay pou m esplike nou la mesye. Ou konn Waldo wi? Ou konnen misye yon ti visye l ye. Wè sa bay, Atomik sa kolòn. Met tout pwazon ladan m pete fyèl misye menm. Monchè, bay kòve monchè. Kòve? Menm konnen misye a rat. Misye pa pran ladan non menm. Ah, baka pa pran ladan baz. M ap pete fyèl misye baz. E wè pou m wè misye mouri menm. Genlè misye gon bagay sou li, donk met pwazon pou li, pa pran ladan. Baz, sa m sot fè la, pi fò. N ap swiv. Wè misye te mèt gen dyab nan li menm baz, sa pa ka pa pete fyèl misye. Wè baz, aranje w. Are rad antèman nou pou n al nan antèman misye. Mwen menm, m ap bwè te, m ap bwè chokola, m ap bwè tafya. M ap manje pen, m ap sou baz. Mwen menm, mwen k ap pete fyèl misye, m ba l nan antèman. Mwen k pou kondwi misye. Misye twò visye menm. Men kondò te ye la, n ap rete tann misye la. Medam, sa m sot tande sou yon jenòm ki rele Waldo. Nou pa konn Waldo bò isi a? M sot tande 3 jenn mesye k ap pale, yo di konsa yo pral ba l pwazon. Nou pa konnen? Bon, jenòm, m konn wè l vrèman renmen konsa wi, men sa ka rive pa li, ou konnen gen plizyè moun ki renmen konsa. M sonje m konnen yon jènòm konsa. M pa konn. Ebyen, n ap eseye chak jenn gason ki pase la, n ap rele yo pou n eseye mande yo. N ap fè sa. Medam, m kwè jenòm sa e konsa yo konn rele l, ann rele l. Ebyen, ann eseye. Jenòm, vin pale silvouplè. Bonswa medam. Bonswa. Jenòm, silvouplè, kòman w rele? Mwen menm non pa m se Waldo, poukisa? Paske talè a, zanmi mwen an te pase tou pre an, m te kwaze ansanm avèk kèk jenn gason epi yo anpwazonnen yon atomik pou Waldo. Pou mwen? Wi. Ou renmen bwè ansanm avèk yo? Oh, nèg yo e bon zanmi m yo ye, bon zanmi m nèg yo ye. Bon, ou konn baze avè yo tou? Oh, nèg yo e bon zanmi m yo ye, bon zanmi m wi, konn sa k rele bon zanmi m nan, bon zanmi m nèg yo ye wi. Mwen pa di bon zanmi vre. Ebyen fò w pridan wi. An, sa vle di medam, nèg yo met pwazon pou mwen? Wi, e sa m tande. Nèg yo met pwazon pou mwen? E tande m tande. Enben ok. Sa vle di m pral rive kot nèg yo. M pral wè si mwen menm nèg yo ka met pwazon pou mwen. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil medam. Mèsi anpil wi. Dakò. Wè, wè mesye. Kou sa pa ka pa pase. Oh, anben mesye, si m pa t ba li, anben lè m vin la m ta bwè la, m ta ban nou. Oh, mesye, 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 mesye. Hey, Konpè, kote m ba ou, konpè? Ah, m ba, tan, mesye, sa k pase? Ah, nou la, nou poze. Ah, m ba ou, m ba ou, m ba ou. Non, bren an la. Boul grenn nou, mesye. Ah, ou konnen, mesye, sa k pase? Ah, nou poze, ou lage m, monchè. M pa lage m, lage m, mesye, sa m di la. Ah, ou konnen, mesye. Sa vle di, m gen lòt bagay m ap regle. Aktivite, sa vle di M konn sa, m konn, misye pa renmen chita, misye pa renmen chita. Konnen mache ka moun manje e met yo. Non, wi, tan m pa gen tan. Tan m pa gen tan. Men sa fè w ap pran bagay avè nou. Oh, gen atomik la, mesye. Wi. Ala bon nèg ou te ye la, men. Non, pa bwè tout, non, papa. Non, m pa bwè tout mwen, pou konnen kiyès m ye. Gòje bèf non, baz. Non, monchè, m pa konn sa, mwen. Bon patnè misye ye, mesye. Oh, mwen grenn mwen ye, men. Mwen grenn mwen ye. Bon patnè misye ye, mesye. Mesye. Wi, apre sa, mesye, sa n regle menm, sa n regle. Ah, Nèg poze nan baz la, monchè. Hein? Ah, mesye, di m non, di m sa k pase, bay mwen, epi lè frechè n ap regle bagay sa yo. Ah, nèg poste. Genlè misye sòk anpil, papa. Ah, mèt pòt. An bon mèt kenbe li menm, lage menm. Mèt pòt tout, papa. Non, non, talè, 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 mesye, ban m di nou pawòl. M ba w l kòm kado, lontan m ba w l. Ah, m gen kesyon pou nou, mesye, paske konnen mwen m toujou gen kesyon. Ya. M gen de kesyon pou m poze nou. Premye kesyon an, si pa egzanp yon moun pran nan pwazon, nan konbyen jou kòmsi nou panse l ka mouri? Li ka pran yon 24 èdtan. 24 èdtan pou l mouri? Ya. Ah, mwen menm, m ap ba w bon tan. Li ka pran ant 1 èdtan oubyen 2 èdtan. 2 èdtan li ka pran pou l mouri? Ya. Bon, sa depan de pwazon an menm. Ou gen dwa fin pran pwazon an la epi. Imedyatman ou mouri. Ou tou mouri. Ok. Sa vle di imedyatman moun nan ka annik pran pwazon li mouri? Ya. Men kòmsi èske pwazon kòmsi li pa gon solisyon kòmsi si moun nan fin pran pwazon an, li pa gon solisyon pou l Ka jwenn yon solisyon. Ki solisyon li? Yon bwat lèt. Sa vle di depi moun nan pran bwat lèt la, li p ap mouri? Non. Sa vle di bwat lèt la ki solisyon an? Wi men, sa vin lòt di a e sa menm. Oh, men mesye. Mwen te tou mache a bwat lèt mwen. Kote w jwenn lèt sa, gason? Oh. Bib la di moun, lòm pa fè lòm konfyans. M konnen w pa konn ki lajè, baz. Enben mesye, oh, Bib la di lòm pa fè lòm konfyans. E m pa konnen nan nou menm la ki ka met yon pwazon pou mwen. M tou mache a lèt mwen, mesye. Oh, de kijan nou menm met pwazon pou ou, baz? M tou mache a lèt mwen, m tou mache a lèt mwen. Enben ale non menm, debaske devan nou menm. Ou gen grenn ou menm. Enben ok mesye, ou pa konnen depi nèg la vize l tou mache a remèd pou pwazon.